Salut et bienvenue à Pawòl Mantalite nan blende nimewo 6. N ap fè plizyè moun plezi alafwa nan prezantasyon jodi a la. Dabò, nou kontan wè nou tout e nou vle evidamman ke nou tout nou kapab kontan de prezantasyon nouvèl edisyon Pawòl Mantalite nan blende. Dezyèmman, nou kapab wè mwen yon ti jan trè dekòlte, trè detandi, tankou yo di sa. E moun ki te di m ke yo pa tèlman twò renmen mwen avèk kravat, brezo, bagay konsa. E nou wè m nan ofis mwen la san ke m pa sousye m de ranje absoliman anyen. Donk mwen yon ti jan trè detandi ankò menm jan. Twazyèmman, gen yon kamarad ki te voye yon sijè, donk m pa pral nonmen non li. Men se li menm ki sigjere sijè sa a ke nou jwenn nan Jeremi chapitre 9 vèsè 8 e ki di leur langue est un trait meurtrier. Lang nou ke nou kapab itilize pou fè kè nou kontan, vwala ke la Sainte Bible deklare nan vèsè sa a ke lang sa a se yon zam kapab touye moun. An nou gade twa bagay dwòl ke nou kapab fè avèk lang nou pou nou wè si bagay sa yo vrèman kapab koze pwoblèm. Premye bagay la se ke se pa tout moun ki gen le don de la parole ki kapab jounalis radyo, televizyon oubyen moun k ap preche, moun k ap avoka, bagay konsa. E gen yon pakèt moun ki tou senpleman pa konn kijan pou yo pale. E moun nan vle pale kanmenm, donk sa koze kèk ti pwoblèm pafwa. Men an nou gade vrèman èske se yon bagay ki kapab koze moun mouri. An nou di ke konpatriyòt nou ayisyen, tankou nou konnen, yo renmen pale franse anpil. Bon, nou pral kache sa, san nou pa gen pyès espri de medizans ni pou kritike, gen anpil anpil moun vrèman ki vle pale franse, men ki pa kapab. Vwala ke se yon dam ki ta pral deplase, epi li gen yon ti gason li, epi li rele yon vwazin li, li di vwazin nan ap pale franse wi, li di konsa, E cocotte, envoyez les yeux pour moi sur mon petit ti bounda won. E, alò, ti bounda won an, se yon pitit gason li. Epi li di konsa, c'est moi qui connais quel jan ti bon sort pour bouillir mon trip. Epi lè l wè ke vwazin nan yon ti jan ap ri, li ajoute, Tanpri, Ne grille pas les dents sur moi non, parce que je peux entrer dans ta mère. Nou gen istwa tou yon pastè ki menm pwoblèm fransè sa ki wè li li yon vèsè labib pou kongregasyon an ke l jwenn nan Jan premye vèsè 3, yon pati ladan l di rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Epi sa w tande a l debòde, li di, nou tande mezanmi, nou tande pawòl la, rien n'a été fait sans elle. Sa vle di, sa vle di mezanmi, ke nou bezwen zèl, nou bezwen zèl, nou pa ka mache san nou pa gen zèl. Nou pa ka fè anyen san zèl. Bagay sa menm rive tou an anglè. Ayisyen menm jan isit Etazini pa egzanp, moun nan yo kapab menm rele yon ekspè tankou mwen menm pa egzanp pou al tradui, kapab se nan tribinal oubyen nan lekòl eksetera. Epi Ayisyen li gen dwa an Ayiti li pa pale fransè men se aske li pale fransè, li gen dwa tou Etazini li pa pale anglè men li pa vle pèsonn li pa dakò avèk bagay sa ke li pa pale anglè. Epi gen yon moun konsa ki pa pale anglè. Epi l yon kote, epi li wè de twa moun ap ri li, epi li di konsa, men l ap pale anglè wi. I will not occupy them. The rat no, the chat no, the barrick of corn will rest there. Men bagay sa, lè nou gade yo trè byen, mezanmi, nou wè tou senpleman se bagay ki kapab fè moun ri. Se komik e pa gen absoliman anyen ke lè moun vire lang li lanvè landwat konsa, pou sa ta koze ke yon moun ta va anba tè, pou ta va pran wout sèkèy, bagay konsa, simityè, etsetera. Nou poko fin konprann trè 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 byen pawòl Labib sa a ki di ke lang moun sa yo se tankou yon bonb ki kapab touye moun. Dezyèm kote nou rankontre pwoblèm nan afè fason moun itilize lang yo, se moun ki fè de lang li yon rezèvwa twou egou. Tèlman moun sa a tout vi li, kòm ta di w li vin tounen yon ekspè, li genyen tout yon ansiklopedi pawòl sal avèk betiz. Lè moun sa a tanmen detaye, mezanmi, se bagay ka fè w kouri. Men nou pa pral bay moun sa yo pyès tribin nan pawòl mantalite nan blennde moun sa yo, se, m ta kab di kantite neglijab. moun k ap lage betiz atè konsa nan chak kwen, nan chak moman, nou pa pral fè atansyon a moun konsa. Donk la non plis pa gen pwoblèm kòmsi pou bagay konsa ta ka koze ke yon moun mouri. An nou gade twazyèm fason an ke moun kapab itilize lang yo yon jan ki reyèlman kapab koze pwoblèm. Pa egzanp, gen anpil anpil moun ki kritike anpil afè vyolans ki toujou ap bay pwoblèm lè yo tande moun k ap itilize zam fann fwa, vyolans k ap fèt nan yon seri de kote ann Ayiti e toupatou dans le monde, lagè, lè gwo bonm k ap lage, moun ap touye moun. Moun sa yo toujou pare pou yo di sa se gwo enjistis, moun sa yo sèl sa yo konnen se vyolans, yo pa bon, yo sesi, yo sela. E poutan moun nan li menm, li vin sèvi avèk lang li kòm yon zam ki kapab plis koze pwoblèm sur la terre peyi, mezanmi. E n ap pale la de moun ki kapab itilize lang li kòm yon veritab baz militè. Nou pa pale de militè nòmal la, non, paske yon militè nòmal se yon moun ekstraòdinè, men n ap pale de fason ke moun nan li vin kòmsi tounen yon ekspè nan afè zenglendinay, kote moun nan li vin sèvi avèk lang li kòm yon veritab bonb atomik nan medizans, nan malpalan, nan kritike, nan fè tripotaj, nan kòmsi moun nan vin tounen yon djòl alèlè, pou n anplwaye yon tèm kreyòl ki trè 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 popilè, kote moun nan vire lang li vrèman lanvè, landwat pou l anmède moun, pou l tripote moun. Moun nan sezi, li pran chak ti grenn okazyon ke l kapab jwenn pou l lage sou do lòt moun, pou l devore moun. Moun nan pa rate pa yon sèl okazyon. Depi w wè l rete yon kote, li rive, li fè yon ti pil, li fè yon ti gwoup, sèl sa k ap pale se moun sa merite mouri, moun sa te sesi, moun sa te sela. Tripotay, zen, tout kalite bagay, men bagay ki sèlman la, moun nan p ap di anyen k serye, li p ap pale de bon nouvèl, li p ap pale de konsèy, li p ap pale de devlòpman, l ap pale kòmsi do moun nan tounen yon pilon kote l ap pilonnen, l ap frape. E nan bagay konsa, mezanmi, sèl sa nou kapab tire la rapidman kòm konklizyon, se pou nou ta fè yon jan, mezanmi. Pawòl mantalite nan blennde sa a, se tout fason nou abitye fè yo ki pa bon, ki pa nòmal, k ap koze pwoblèm, pou nou pran desizyon sa a, pou nou chanje bagay sa yo, pou nou chanje mantalite nou, pou nou vin nan yon sitiyasyon kote ke n ap pale devlòpman, n ap pale de ranje, n ap pale de korije, n ap pale de sajès, n ap pale de tout bagay, depi w fin pale bagay sa a, epi nou vin pote yon solisyon a yon pwoblèm, nou vin ranje yon bagay. Tanpri, koupe ti pwent pwazon sa nou wè ki nan lang nou sa, kote ke tou sa ke n ap fè, lè nou gen ti pwazon sa nan pwent lang nou, nou fè l tounen yon lang vipè, yon lang sèpan, yon lang sèpan kriminèl, yon lang Satan Lisifè, yon lang adjipopo demanjezon, yon lang pinèz, yon lang k ap mòde, yon lang k ap tribinen, yon lang k ap debousole, yon lang k ap detwi. On pakèt nan nou, mezanmi, lang nou se anbyans sa pou la twazyèm gè mondyal. Nou kòmanse gè sa. Paske nou touye anpil moun, nou koze anpil pwoblèm. Lè nou itilize lang nou nan fason sa, kòmsi tankou lang pinèz sa, tankou nan lang destriksyon sa. E se sa nou koze, mezanmi, si nou pa fin konprann li. Chak fwa nou lage kò nou nan tripotay sa yo, chak fwa nou lage kò nou nan nwi lòt moun, nan voye monte pawòl dwat e goch, pawòl santi sa yo. Men sa yo fè, yo koze fache avèk zanmi, yo koze dezinyon nan lafanmi, yo koze deblozay kote ke kòmsi moun gen biznis yo, bagay yo ta sipoze ap mache, epi lang nou mete an kwa pou anpeche bagay moun mache, anpeche bagay moun fonksyone. Si nou pa ka pran desizyon sa pou sèvi avèk lang nou, pou chak fwa nou pale, se yon mo, yon pawòl, yon langaj de dousè, yon bagay k ap ranje sa nou di a, l ap konstwi, sa nou di a, l ap pote rezilta, sa nou di a, l ap pran kote bagay yo tèt anba, l vin mete yo dwat an plas. Si nou pa ka fè sa avèk lang nou, ebyen, tanpri, ferme la bouche. M pa vle di mo kreyòl la non, tanpri pa fòse m di l, m pa anvi di l. Mezanmi, an nou pran desizyon sa a. Nou menm ki angaje ansanm nan kanpay pou chanje mantalite sa a, yon fason pou nan 10, 15 an ankò ke Ayisyen yo se Ayisyen nou ta kab rele iltramodèn k ap konstwi sèlman. Ke Bondye beni nou tout, mezanmi, nan sans sa, pou nou fè de lang nou yon bèl zouti k ap mache. Letènèl pran n an Ayiti, l mete n Ozetazini.